ankò. Hello? Oh, sa k gen la? Mwen moun yo di m rele w, m rele w. Sa k ap fèt? Ah, m poze, sa k gen avè w? Ah, mwen rele m pou ti pitit la, sa k ap fèt? E Pitit sa bon, li pa konn manje, li pa konn bwè? Non, bon, m di w se, m poko gen kòb, e sa k fè sa, wi. Kon m ba w child support w ap gen kòb. Ah, pa mete m sou child support. Ou konnen blan yo, yo pral arete m si m pa peye yo. Ala de tèt langiyèt. E kote w pral la? Pral konyen avèk yon ti Ayisyen nan yon zòn la. Ok, Gen lapli. Ou konnen depi lapli ap tonbe, koko m grate m. E fò moutre nou konyen an, wi, nou pa makak. Non. Pran videyo. Pran foto. Men, èske nèg ou pral konyen an, èske misye gen mennaj? Moun m pral konyen avè l la? Wi. On mesye marye, wi, li gen madanm. Madanm li al travay. Oh! E, èske nou tande kaka? Madanm li al travay kounye a, mwen m pral kouri al souse zozo li, epi tou m ap tou fè l konyen. Oh, wow! So, sa vle di, nèg yo menm gen nèg ki gen madanm yo menm ap konyen gason. Ye, ou konnen tout bouda pi sere. Tout bouda pi sere, waw, waw, waw. Tou koko se yon bagay yo fè menm pou bwa antre ladan l. Tou bouda yo pa fè l pou sa, sa vle di lè bwa antre nan tou bouda l pi sere, li vin serant, li gen yon jan l kenbe zozo a, kounye a zozo a vin gen plis sansasyon. Tou koko a gentan ouvè, li dilate, men tou bouda li menm, sa vle di lè zozo a antre ladan l, zozo a gen yon fòs ke l fè, e sa k fè bagay la vin pi dous. Bon, nou tande medam, veye mari nou. Kounye a la, madanm nan al travay, li gen pou l vin a 8 è, mwen m ap gentan ale la, m souse zozo l byen souse, m souse tete li, m ba l plezi, apre sa m annik pase yon ti pomad nan fant bouda, m file zozo a anndan. That's crazy. So sa, èske madanm misye konnen ke li se on masisi? Non, kiyès ki pral di l sa? E pa ti vi sekrè nou. Ou konprann? Ti vi sekrè misye. Kòm mwen, m konnen m se moun ki pa pale anpil. M pa renmen mete koze moun deyò. E sa k fè l tou konnen m. Ou konprann? Ah, ok, ok. So, ou p ap ka moutre nou nèg ou pral konyen an? Oh non. Depi m fin konyen yon nèg, m bliye l, m pa menm sonje l menm. E sèl bagay m pa janm sonje vre nan vi m. Menm non yo m pa sonje, m tou bliye. Ou wè maladi bliye a, e li m sèvi. Wow, ok. Kounye a la, e nan Queens an m ye la, yon bèl vakabon nan Queens an. Nou pa wè kote m ye, ban m montre w. Nan Queens an. M nan Springfield. Oh, men moun yo, ak gen la m pral pran zozo, n ap fè m kondwi rapid la, poukisa? Oh, oh. Men moun yo ap klaksone m nan yon lari. Se kon, m ap montre nou yon lari, kalanbè a se klaksone l ap klaksone. M pa dwe, m pa achte kredi. Oh, oh. Bon, mwen ki pral pran zozo, m pa prese, yo prese yo menm. Oh, oh. Mwen ki pral pran zozo, m pa prese. E vakabon gon bèl zozo. Zozo a dwat, zozo a bèl, tèt zozo a wòz, tèt zozo a won. Wow. E gwo bagay, wi. Lè w wè m chita sou zozo sa, m santi koko m fè. Koko m krake. Men, lè w ap konyen lòt nèg konsa, èske mari w lan konn sa? Non, l pa konnen bagay. Pita, si mari m pral mande m konyen sa m ap fè depi anvan, lè m vini, m ap tou antre nan douch la, fè kòmsi m al pipi, m ap pran yon ti pita bonak, m met yon ti dlo tyèd, m gentan fè twalèt deba m, m pran yon ti sèvyèt, m mouye l, epi tou m kite l chita nan fant janm mwen, m fè kòmsi se twalèt m ap twalèt, manti. Ou wè depi w fè sa, li rale vapè k anndan w lan, epi tou l sere bouda w. Sa Pita bonak avèk yon ti dlo tyèd. So, misye pa janm kenbe w nan bouzen? Paske si se nan tou m pou l al kenbe m, bon, ou konnen gen Ayisyen ak Jomeken, yo toujou ap bay moun dwèt. M gon ti Ayisyen m ansanm avè l, depi m al konyen avè l, li ban m dwèt pou l gad si m pa sot konyen. Ou konprann? E sa k fè lè w netwaye w, paske pita bonak la, dlo cho a, grès ki nan dèyè w la, li retire l. Ou konprann? Paske ou konnen, mwen menm, akoz m se yon masisi, se nan tou bouda m ap konyen, fò m met ti grès, paske m pa ka annik file zozo a anndan m konsa. fò w met librifyan pou bouda a ka obeyi. Èske w konprann sa m di w la? Oubyen si m pa jwenn librifyan, m ka pran lwil bebe, oubyen mwen pran ti pomad, vazlin ou konn met nan tèt la. Ou konprann sa m di w la? Kounye a la, si w pa gentan fè ti zen pitabonak avèk ti dlo tyèd la, bouda w ap toujou grese. Lè moun nan pase men nan bouda w, l ap wè bouda w grese, l ap di w kote w sot la. Mwen menm sa m fè, le pli souvan m toujou tou antre nan douch la si m pa vle gentan al fè sa. Kounye a m di l m gentan prepare m pou li. Sa vle di pou li menm li panse prepare m prepare. Ou konprann? E koneksyon an koupe wi. Zozo sot konyen avè l, se wout li fè pou al pran gwo zozo. Men lè m sot pran gwo zozo, bouda m vin laj, m oblije gentan pran swen bouda a lontan pou m fè l fèmen. Men gen de seri de ti zozo m pran sou menm rès ti zozo a, sou menm li menm mwen fin fè rès konyen, ou konprann? Paske ti zozo a gentan fè yon wout, ou konprann? Ti zozo a gentan fè yon wout, kounye a la lè gwo zozo a vin antre, p ap gen twòp doulè. Èske w konprann sa m di w la? M konprann wi. Men, nèg yo pa konn pèdi nan tou bounda w tou? Oh, plizyè fwa. Ou konnen mwen m gon bèl tou. M gen tou serye. Yo bèl gen tou. Gen, mwen ak fè mwen pa konn a moun ki gen ti zozo. Gen de se de modèl ayisyen m pa renmen dèyè yo. M konn wè vakabon ki wè m k ap kouri, bagay sa yo. Bon, m pa menm dèyè yo paske mwen, m renmen moun ki gen gwo zozo. Si w gen yon ti zozo, sa m pral pa ti zozo a? Ti zozo a menm sa tiyèt, li pa ka sa tiyèt koko m. Menm, ou konprann? Menm kranp li pa ka fè tèt koko m pran. Bon, sa m pral fè avè l? M p ap ka fè anyen avè l. Kounye a la, e sa k fè mwen se bèl zozo, m renmen bèl gòl zozo, bèl baton zozo. Epi tou, m renmen lè vakabon byen voye pou vakabon voye anpil. Lè l pral voye pou l annik rale zozo a nan tou bouda m, li retire kapòt la epi tou pou l voye nan bouch mwen pou m bwè sa. Men ou menm, kijan w fè voye? Ou menm, ou voye kaka nan bounda w? Non, mwen menm, ha, e sa anpil moun pa konnen, masisi voye nòmalman nan tou bouda l. Paske gen yon kote lè w ap pran zozo, w ap pran zozo, w ap pran zozo, bouda w gon krèm li vin fè. Se dechay ou voye nan tou bouda w. Gen anpil moun ki panse masisi pa voye. Yes, masisi voye. Paske masisi voye nan tou bouda. Ou konn wè lè w ap konyen yon fanm ou di damn, damn chérie, you creaming, you creaming. Ou konn wè koko fanm nan gon krèm l ap bay. Enben se konsa fanm nan voye. E menm jan an tou gason voye nan tou bouda, gason tou bouda a swente. Ou konprann? Men se kaka k sot nan bouda. Lè w masisi, non, e pa kaka paske mwen menm, sa pral depan de moun. Si yon moun al konyen, moun nan bay kaka, mwen m poko janm konyen nan vi m pou m bay kaka. Paske gen bagay pou netwaye, pou pwòpte anndan w, pou retire tout kaka. Ou konprann? Gon ti bagay ki rele enema oubyen enima, m pa sonje kòman l rele a, se yon ti bagay ou pran lè w gonfle. Enben nou itilize l tou, depi w flite 3 ti galon sa anndan w pandan 3 fwa. Premye fwa w ap bay yon dlo sal, paske tout kaka k anndan w ap soti. Dezyèm fwa w bay yon ti dlo krèm. Twazyèm dlo a sipoze yon dlo blanch, bon w prè pou pran nenpòt longè zozo ki egziste paske l gentan retire tout kaka k anndan vant ou. Ou konprann? Se konsa. Si yon masisi bay kaka, se yon masisi salòp. E sa k fè w ap wè gen de seri de ti fanm ki, si gen ti fanm k ap di w konyen yo nan bouda, w ap wè yo pa kaka sou ou. Se paske m konn ba yo nòt, m konn di yo men sa pou yo fè. Paske netwaye bouda, ni fanm ni gason sipoze fè l, gen fanm ki pran plezi l nan tou bouda, ou konprann? Fò fanm nan konn kisa pou l achte pou l fè l, ou fin prije, ou foure ti toub, ti tib la anndan w, ou prije dlo a ladan l epi tou sekwe dèyè w, ou fè yon ti rete, ou pran doggy style, ou sekwe dèyè w, aprè sa w al chita sou twalèt la, w rann dlo a. Depi w file dlo a anndan w pandan 3 fwa, se maranata bòkò. Banm kaka sou zozo gason mwen menm. Paske kaka e pa sèl pou gason an l ap yon pwoblèm non, ni pou ou tou. Paske ou konn kaka pa janm santi bon. Ou konprann? Paske, m sonje dènye fwa w t ap pale m nan, ou te di te gen yon blan ki t antre men l nan tou bounda w avèk tout kras kaka, yon bagay konsa. E pa sa w te di m? Non, mwen di w blan an grese men l, li file men l anndan m. Mwen di si, mwen menm kòm mwen, mwen gen bon kò, se sa k fè m pa t kaka nan men blan an, men gen moun k ap kaka nan men blan an. Mwen m toujou fè twalèt deba m. On masisi sipoze konnen kijan pou l fè twalèt deba l. Paske si w pa fè twalèt deba w, w ap kaka sou moun. Ok. Èske w konprann? Non, m konprann sa w di an. Tankou si w pral konyen yon ti fanm la ou menm, ou deside konyen l nan tou bouda. Ou pa ka file bwa w nan tou bouda l konsa, sinon bwa w ap soti anpil kaka. Sitou si w gen yon gwo bwa. Gen de kote bwa ap antre. Gen li e bwa k pral chèche kaka. Ou konprann sa m di w la? Kounye a, ti fanm nan sa pou l fè, l sipoze pwòpte l, li sipoze pran sa w wè m di w la, menm sa masisi a pran pou l netwaye bouda l la k rele ponp. Ok. Ti fanm, kounya la, yo sitèlman konyen nan tou koko yo, yo jete anpil timoun, koko yo vin flòlòp, koko a vin dilate, oblije se nan tou bouda yo pou yo konyen pou yo satisfè yon gason kounya. Ou konprann? Wi, m te konyen nan tou, m te konyen yon fanm nan tou bounda l deja, wi, e li te soti ak kras kaka paske li pa t abitye fè sa. Kalanbè k ap rele m, m pa dwe, m pa achte kredi, pa gen moun ki prete m telefòn, mari m achte yon telefòn pou mwen, men m wè yon pil kalanbè ap rele m. Genlè se vakabon ki bezwen m, ki benyen konyen m wi piga. Mezanmi rele m aprè live la. Wi mezanmi depi pou te sou live w ap tou jwenn bèl bèl vakabon gwo zozo wi. M gen chans sa anpil wi. Waw, sa vle di m gen anpil masisi k ap swiv mwen wi la. Li anvi kon, depi sa kon, li anvi konyen m wi. Ou konprann? Of course. Epi y ap pran pòz yo anba live la. Konbyen fwa w konyen nan tou bouda? Konbyen fwa m konyen yon bouzen nan tou bounda? Bon, m konyen bouzen nan tou bounda 2 fwa sèlman. Premye fwa l te voye kaka, apre sa, li te oblije al fè yon bagay, apre sa nou refè l ankò. Wè l te bon, e pa vre? E li te bon wi, men nou te sèlman fè sa paske li te. Wi, manzè te kaka sou mwen premye fwa. Oh shit, li pa konn kijan pou l netwaye l, se pwoblèm nan sa. W ap bay manzè nimewo m pou m esplike l kòman pou l netwaye tou bouda l pou l pa janm fè derespektan sa ankò. Ou konprann? Wi, se premye fwa l t ap fè sa, e sa k fè sa. Oh, ok, m konprann, podyab. Men koko a pi dous though, m p ap ba w manti. Non, koko a pa ka. Si koko a pi dous, se paske manzè pa twò konn konyen. Depi moun nan ap pede konyen, l ap jete timoun, koko l vin dilate, koko l vin pèdi fil mòl li, koko pa fouti pi dous pase tou bouda. Se sa k fè kounye a la, pi fò jèn ti fanm, lè m te gason, lè m te konn ap konyen yo, se nan tou bouda yo te konn fè m konyen yo. E sa k fè. Yeah, m pral bloke paske yon moun ou pa sipoze rele yon moun 3 fwa. Ou pa achte telefòn ban m, ou pa sipoze rele m 3, 4 fwa, 5 fwa. M pa dwe, m pa achte kredi. Moun sa yon konyen m bezwen. Adrès la, bon m fèmen telefòn nan, paske m rive kote m pral konyen an, m pral fè yon ti pake pou nou ka pale. Ah wi, jan m di w la. Kounya la, sa k fè manzè kaka, se paske manzè pa t netwaye l jan pou l te netwaye, pou l ka pa t kaka. Èske w konprann? M konprann, m konprann. Se sa k pase manzè. E. Si manzè te netwaye l kòmsadwa, li pa t ap kaka sou zozo. E ou menm tou, e mechan w mechan. Paske lè w gen gwo zozo pa file tout zozo anndan bouda moun nan paske ou pap foure l nan yon tou koko, ou konprann tou bouda pa tou koko, ou sipoze bay moun nan sèlman ti tèt la, lè w gen gwo zozo pa file tout zozo a nan bouda moun nan, sa vle di se ou menm tou k al chèche kaka. Men jan w fè konnen m gon gwo zozo? Bon. Bagay sa pa bagay m kwè m ka pale live. Paske m gon ti zanmi m ki renmen ansanm avè w, ti zanmi m nan di mezanmi si w wè Ou tan wè Ilay la la pitit. Men non gen zozo Ilay. M di sa ti ma sè m. Li di m wi. M di manti w ap bay ou konnen mwen menm ou konnen m son moun ou konnen mwen sou mwen gen may. M di manti wi. M di tant fi sa bay manti. Kounya la pitit pede pran ti bagay pou anndan w. Mache di Ilay gen gwo zozo li di oh l ap fè djòlè. Oh li gen gwo zozo talè m ap pran. Li di oh li gen gwo zozo. Poukisa m ap fè manti an bagay sa yo? M di ban m wè. Kounya pitit li montre m yon videyo te voye ba li. M ap gade gòl zozo a. Mwen di ah! Moun kout mwen lontan m te konn tande moun sexy, moun plat ki gen gwo zozo. Kounya la m confuse nan mond lan, m pa konn ki moun ki gen gwo zozo. Paske m wè moun kout gen gwo zozo, moun gwo gen gwo zozo, moun sexy chèch gen gwo zozo. Konsa tou gen ti sexy chèch ou ka panse ki gen gwo zozo, gentan depanse 2, 3 mil dola, lè w gade w wè moun nan pa gen yon mèt devan l. Mond lan boulvèse. Men, sa pa janm rive w, w al nan yon konyen epi ou parèt, ou wè moun nan gen yon ti zozo, ou di l moute pantalon l? Oh, plizyè fwa, mwen depi moun nan gen ti zozo, m pap menm nan bagay. Gen moun ki di, oh, m gen ti, ou konn sa, Ayisyen ki gen defo sa menm. Oh, yo gen ti zozo, lè w di moun nan, bon, tou gen ti zozo deja. Oh, M gen ti zozo m konn jan pou m fè l. Boy, fuck you. Kisa w pral konn kijan pou fè a la? On ti kal zozo nan dèyè w. Kounye a lè w vin grate nè konyen m. Paske gen de kote m rive epi mwen menm lè w wè nè konyen m moute m se met, se kale zozo a rèd epi tou annik moute sou li ap galope. Ap galope. Ap galope. Sa vle di gen de ti zozo pitit m pa pral kite yo vin anmède sante mwen menm. M p ap kapab. M p ap kapab a bagay sa. Men ou menm tou, m konnen w konyen fanm tou. Ou gon gwo zozo tou menm? M konyen ni fanm ni gason, men gwosè zozo m. Men m pa twò konyen gason ke sa paske m pa, m pran feeling ladann li dous wi men m plis renmen mwen menm lè m ap, lè m chita m ap pran zozo. M plis renmen lè m met ajenou pou m ap souse on zozo, m ap trangle zozo a nan gòj mwen pou tèt gogo zozo a frape a lalwèt mwen, si tèlman l frape a lalwèt mwen pou m anvi vomi. Ou konprann? Epi tou m ap, epi tou m renmen lè vakabon ap voye pou vakabon voye nan bouch mwen paske m renmen sa anpil, m pran plezi nan sa. Pou blòdè a voye nan bouch mwen, likid blòdè pa gaspiye, se mwen sa. E pou vale l wi. Kote sa m te fè avè l? M ta pral jete l? Ok, ok. Ala de kaka. Non, gen moun ki konn mete l nan djòl epi yo jis jete l, yo krache l. Non, lè sa blòdè, mwen bwè sa. Si se yon masisi, tankou moun nan e pa blòdè li ye, se yon masisi, pandan l nan bouch mwen, nou pran lang avè l. Woy! Nou pran lang ansanm avè li, nou tri. Sa se masisi, sa se moun ki masisi. Ou konprann? Fò pa konfiz non. Men lè moun nan blòdè a, ou oblije jis bwè li paske moun nan pa nan tout tolalito sa avè w. Paske pa tout blòdè ki pral nan pran lang avè w. Gen blòdè a san li kouche. E afè dèfwa pitit, lè w wè m ap konyen a blòdè, se sanwont m sanwont wi. Paske blòdè yo pitit, e fò ta di, e yo selfish. Paske yo annik kouche sou do, ou met ajenou souse zozo yo, ou souse tete yo, ap souse zozo, ap woule tete yo, ap pase men sou yo, aprè sa, se annik pwenk sou yo konyen w, that's it. Yo konyen w tankou bouzen. Aprè sa, gen blòdè w ka jwenn ki pa may, li fè ti manyon tou, li souse tete w tou, bagay sa yo, ti lang fèt. Afè mwen menm, dèfwa, e pa tout tan m dèyè blòdè, paske depi w dèyè blòdè, w se yon chyèn. Paske blòdè a gen yon jan l konyen w, li imilye w, e fò ta di se yon ti bouzon, e se nan kafe l jwenn ou, l annik pwente w, li ba w zozo a, epi tou that's it, li fin avè w. So, depi nèg lan fin voye, li pa ba w valè ankò? Depi l fin voye, li pa menm, li pa sonje w, li pa konn si w poko voye ou menm, li pa konn si w se yon moun ki gen apeti nan konyen, li pa konn si w se yon moun ki pran tan pou konyen, li pa konn bezwen konn afè w, dayè li p ap manyen kò, li p ap manyen. Afè pa tout tan mwen m konyen a blòdè mwen menm. Depi e blòdè ki pa gen san sa nan san l menm, dèfwa m pa dèyè yo. Ok, nou pa di w site non non, men èske w, konbyen atis ayisyen ke w konyen deja? Anpil a, yon pakèt. M gen anpil nan lis mwen. Waw, ok. M pa sonje, men m gen bon kou. Donk ou gen bon kou atis ayisyen ke w konyen. DJ, tout bagay. A, m gen anpil nan lis mwen. M pa sonje yo, paske m sèvi maladi bliye m, ni lwa bliye m, m tou bliye. Depi m fin konyen avèk moun nan, m bliye. M pa konn sa k fèt. Dèfwa, si tèlman m bliye, m konn mande moun nan konyen ankò, moun nan di w kwè m te konyen w, visye. M di, m pa sonje non. Ok, ok. Pandan l ap kriye dèyè w manje, ou bliye. Vagabon di visye. Ou kwè m te konyen w deja? M di m pa sonje, m sèvi maladi bliye. Lwa bliye a li k danse nan tèt mwen. Ah, mezanmi oh. Men gen de se de gòl zozo. Zozo a bèl, zozo a pwès. Zozo a. Men gen zozo tou ki gwo k pa bèl. Tankou zozo a bèt a kòn nan te montre m, li di m se zozo la, zozo a gwo but li pa bèl. Oh, so ou pa panse zozo m bèl? Mwen di w sa, mwen di w zozo bèt, ti dam nan te montre m, li di m se zozo la, li gwo men l pa bèl. Se sa m di w. Ok, men tande konsa, lè w ap konyen nan tou bounda w konsa, bounda w pa konn bay san? Sa depan, si w pa konn jan pou pran zozo a. Mwen m se yon ansyen timoun nan pran zozo, lontan m te konn bay san. Kounye a m pa bay san ankò. Depi a ki laj ou kòmanse konyen nan tou bounda w? Depi a 8 an, m ap pran zozo. Depi a 8 an ou kòmanse pran zozo nan bounda w wi baz? Wi, depi a 8 an m ap fè madebab sou zozo. Tann mwen, a timoun laj parèy ou? Zozo se bagay ki dous anpil wi. Men tande, èske se a moun laj parèy ou lè w te kòmanse pran zozo a 8 an? Wi, a timoun, m te konn file zozo a anndan mwen, m file l nan gòj mwen. Ok, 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 m konprann. Mwen a timoun m konyen, m pa konyen a granmoun. Paske gen diferan tip de masisi. Masisi k pou ta fè m konyen a granmoun nan, m pa nan nivo sa. So mwen menm lè m konyen pou plezi m konyen, m konyen pou plezi oubyen si gon on timoun nan laj mwen ki anvi konyen m nou trip, si se peye pou m peye l pou l konyen m, m peye pou l konyen. Mwen e trip m trip, m pa pran granmoun. E timoun mwen pran. Paske granmoun pa gen bann pou ban m zozo. Se moun ki ka fè inèdtan ap pran zozo. Sa yon granmoun pral fè nan tou bouda m ap ban m zozo. Se moun lò. Ban m avanse chèz la pou m montre w pòz mwen menm lò m pran, lè m ap pran zozo, se konsa, se konsa m rete. Ou konprann? M leve de pye m anlè konsa. Ou wè de pye m anlè? M wè, m wè. De pye m anlè, m griyen. M griyen bouda m epi tout pou moun ta ban m zozo. Ban m zozo, ban m zozo. Konsa. Sa vle di m pa ka pral bay granmoun pòz sa yo. Pòz sa, ou wè nan machin mwen an la, m konyen anpil paske se sa k fè vit mwen tou nwa. Moun deyò a la pa fouti wè m. Se moun k ap ouvè pye m byen laj. Kote, m pa moun k ap annik pwenti ti bouda m konsa. Non, se moun ki pran de pye mwen ouvè l, m pase yon grenn pye goch. Mwen pase tou lè de pye m dèyè tèt mwen epi tou m griyen tou m. Epi tou tout palèt tou bouda m soti, annik file zozo a anndan l. Men, tande, nan konyen konsa, èske ou pa janm arive pran yon maladi, STD, bagay, chawony, chlamydia, Gloria? Non, paske mwen m toujou mete kapòt, epi tou kounye a la pandan masisi, m kwè sa ka gon 3 zan de sla, yo vin voye yon bagay ki rele PrEP. Ok, PrEP la se yon prevansyon li ye, se yon konprime depi doktè a w al swiv doktè, ou pa gen sida li mete w ladan l, sitou lè w ti jèn. Bon, si l konnen w masisi menm, l ap rapid vit l ap mete w ladan l. Ou bwè konprime sa chak jou. Lè w bwè PrEP la, PrEP la li menm, si pa egzanp pandan w ap fè bagay kapòt chire, ou pa bezwen gen kè sote. Oubyen si w anvi pran yon ti plezi san kapòt tou w ka fè l. Men mwen m toujou met kapòt paske w konnen m gen mari nan kay. Aprè sa, pou m ta pran yon ti bagay se nan souse zozo sèlman paske zozo, yo voye kapòt pou souse zozo kounye a wi. Men mwen m pa pran feeling nan souse zozo a kapòt la mwen menm. Ou eseye l deja? M eseye l m pa renmen l tankou m vin pa pran gou zozo a pa e gou kapòt la m pran kapòt la gen gou seriz gou frèz mwen mwen lè m pran gou zozo a gou natirèl zozo a Men paske chak zozo gon gou diferan. Èske w renmen lè zozo a gen kalanbè sou li? Non m pa fin twò renmen l paske l pral fè bouch mwen plen dlo men si pa egzanp se yon vakabon m te dèyè l yon egzanp m te dèyè w lontan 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 ou pa masisi ou pa masisi epi tou yon jou m jwenn ou yon espas epi tou m jwenn bwa w epi tou pandan m kale l m jwenn li gen move sant m ap reziye m souse l paske m pa m gentan met nan tèt mwen m p ap janm jwenn ou ankò pandan m jwenn ti okazyon la menm ke l santi se souse sa wi. Souse sa aprè sa ma bwè amoxicilline. M netwaye kanal mwen oh. Oh. Li te santi l cheri map souse map souse map souse ou byen souse lè konsa ou byen zozo a. Aprè bagay ki dous konsa ki dou li bon pou sante. Li gou. Non, si se konsa, m ap souse l. Men afè, men gen, pou m byen di w, gen masisi, menm plis jwenn sa nan blan. Gen sa nan kèk ayisyen tou wi. Paske w konnen lè w masisi, ou gen app pou masisi tankou pou fè. Menm jan ou menm, si w bezwen yon ti fanm, gen app w al nan date, ou konprann? Date online, tankou ou pale a moun nan, nou rankontre, n al manje, bagay sa yo, gen app sa tou pou masisi sèlman k sou li. Kijan app sa rele? M pap bay non l paske talè yon moun al download li la epi tou li fè fo pwofil, li jwenn pitit li sou li oubyen l jwenn mari l sou li. Gen de seri de ti bagay ki rete prive, ou konprann? Kounye a la, gen blan k konn di ou, tankou si pa egzanp blan di l ap vin kote w, ou di ok ban m al shower, li di non, li di pa lave bra w. Ou konprann? Gen blan tou ki pase kondisyon avè w jodi pou l vin kote w demen, li di w pa lave bra w. Paske gen moun ki pran feeling lè bra a gen sant lan. M pa konn ki feeling yo jwenn ladan l. Men mwen menm, m pa jwenn feeling ladan l, but jan m di w, si m jwenn yon okazyon, jan m sot esplike w la, m ap reziye m, m ap souse l. Ou konprann? Paske kisa bra a gen? L ap gen ti sant pise. That's it. L ap gen ti kè mayi. Ti kè mayi a, l gen gou sale. Ok. Men, ou konprann? Kè mayi pa gen lòt gou, l gen ti gou sale. Bwa kale oswa bwa a po? M renmen toulède. M renmen toulède. Sof ke lè w ap souse bwa a po, l gen plis feeling. Lè w ap konyen ak kèk bwa a po tou, l gen feeling paske lè konsa w foure l anndan w, ou souse li, ou ouvè l, ou kale l, ou fè sa w vle avè l, ou jwe avè l. But m renmen toulède mwen menm. M pa gen, M pa gen yonn mwen. Men mwen menm pou tèt pa m, mwen renmen bwa ki san po, e sa k fè manman m pa t koupe, pa t sikonsi m, mwen menm m pral sikonsi tèt mwen. Ok, ok. Yè m gen pou m al sikonsi la, e kowona a, m te gentan bagay schedule mwen, m al sikonsi, kowona vin antre epi tou m tou pè ale la, paske m pa vle al sikonsi talè m pran kowona. Ok. Èske w abitye plumen transgender deja, kòmsi lady boy yo, ou konnen moun fanm, gason ki abiye Mwen m konn, mwen menm m konn masisi, nòmal, m konn blòdè k pa masisi menm menm. M konn fanm, but m pa konn trans, m pa gen sansasyon pou trans. M pa jije yo non, paske yo still nan team nan. E sa k fè bagay la rele LGBT. But mwen menm, m pa gen sansasyon pou yo, but m pa gen pwoblèm byen avè yo, fè blag avè yo, soti avè yo, but m pa gen sansasyon pou yo. Depi moun nan trans, m pa gen sansasyon pou ou. Epi tou gen madivin tou k konn masisi, m pa gen sansasyon pou bagay konsa. Paske pou madivin nan met fo zozo l nan senti l pou l ap konyen m nan, m pa gen sansasyon pou li. Ok. Gen madivin ki konn masisi anpil. Waw, m pa t konn sa non. Oh wi, madivin yo fè bra pou masisi anpil a fo zozo. Ok. Yo bay masisi anpil zozo a fo kòk. Men èske sa rive ke ou pran 2 zozo nan sèl tou bounda w lan deja? M poko non, men m konyen a 2 moun. Yonn ap konyen m epi tou lòt zozo a nan bouch mwen. Nan bouch ou, ok. Yeah, m ap souse l, m ap pran zozo nan bouch, m ap pran zozo nan tou bouda. So. Men tankou tou, 2 zozo nan tou bouda m nan. Sèl sa m te pran anlè se men m pran men deja. Men an li fasil, depi w fin byen konyen, w fin byen konyen, paske lè w pede konyen twòp, kò a vin dilate. Depi moun nan byen grese men l, li konn jan pou l grese men l, li pa antre l anndan w konsa non, l antre l anndan w konsa. Ou konprann? Li fè l fè yon ti bagay long. Epi tou, anvan l antre, l antre sa, l antre sa. Epi tou l fè men an konsa, li grese l, li antre. Lè m di w men, e pa tout men an non, at least ou pran l rive jis nan koud ou, kote w met mont lan. Ou konprann? Yeah, m pran sa deja. Ah, ok. Men sa fò w fin byen konyen, w fin gentan byen konyen tout san, tout san ou gentan, ou gentan pa nan menm sans lan. Ou gentan ap pale a Jezi. Gon kote ou rive ou di, Jezi! Ou kwè se mwa. La ou ka pran men an san doulè. Wow. Bon sen. Pran men an san doulè. Bagay ki dous. E gwo bagay wi mesye. Men fò pede konyen ti bouzen yo nan bouda wi. Paske medam sa yo kounya e sa k alamòd. Si w pa konyen yo, men sof ke fò make sure yo netwaye yo, ba yo nimewo telefòn mwen pou m aprann yo kòman pou yo netwaye tou bouda yo. Paske kaka e pa bagay ki santi bon. Non, mwen m pap ba w manti man. M tap gade yon videyo kote yon nèg tap plumen yon fanm avèk tout kaka. Kòmsi fanm nan ap kaka epi li menm lap konyen fanm nan. Non, blan fè l. Nou menm Ayisyen, nou poko fin eklere. Men gen blan, lè l ap konyen w, li di w fò se kaka. Ou konprann? M pa konn ki sansasyon yo jwenn ladan l. But gen blan k di w li, ou wè si w di blan an tann ou pral douche, li di w non, why? Men mwen menm pèsonèlman, e pa paske m ayisyen tou non, m pa kapab. Paske menm ke se mwen w ap konyen dè ke m twalèt la, sant lan kòmanse moute, m p ap asepte w pral kenbe bwa a men w ki plen twalèt pou w ap foure l anndan m ankò, talè pou w al manyen m a men sa, ou konprann? So, m pa ladan l. M pa ladan l. M pa tout nasty sa. Men m konnen gen moun ki nasty nan konyen yo. Gen moun ki vrèman nasty. So menm, gen moun ki menm manje kaka a menm? Wi, blan yo manje kaka wi. Ou wè sa a de zye w deja? Oh, videyo pòno, Google videyo pòno, w ap jwenn blan fin, blan gason foure zozo a nan bouda blan fi a. Kaka soti ladan epi tou fi, blan fi a annik pran zozo a tout kaka l tonbe souse l. Mezanmi. E nan konsa, pa pou di pran bout kaka ap manje non, sa vle di yo foure zozo a tout kaka nan bouch lòt la. That's crazy. That's crazy. So, se bagay yo se, mwen menm sèl sa m toujou di yon moun, nan LGBT a oubyen nan masisi an, fè sa ke w renmen, fè sa ki fè w byen. Menm jan tou nan vi etero a tou, gen anpil etero m konnen, selon eksperyans yo avèk fanm ki gen de seri de tou flòlòch, tou vap. Gen fanm, gen moun k ap di, e pa vre, l pa natirèl, gen fanm ki pa gen bon kò vrèman vre. Gen fanm mwen konnen tou yo pa janm sere. Ou konprann? So lè konsa, moun nan e nan dèyè w l oblije pran feeling. Ou oblije toujou clean pou li. Ok. Epi tou mezanmi, si nou pral konyen nan tou bouda nou, achte medam yo, achte ti pomad vazlin. Bon, men m gen youn la, e sak fè mwen m pral konyen m tou mache avè li. Tann So, ou vrèman pral konyen, se pa kaka w ap pale la non? Oh, men ti pomad mwen tou nan menm la, ti pomad sa ap ede w byen grese bouda w ansanm avè li, ou grese zozo a ansanm avè l. Apre sa, ou menm ki fi tou, si w pa vle, ou ka itilize librifyan, ou achte librifyan ki ekstrèmeman bon an, gen ki fèt a baz de dlo, gen ou ka achte lwil bebe tou, ok? Paske bagay sa yo menm ke li touche nan anndan w li pa yon pwoblèm paske bagay sa menm pomad vazlin se bagay ou met sou po w lè l fè lè l vrèman fè frèt isi. Epi tou se yon bagay medikal li ye pomad vazlin nan make sure nou pran sa, sa menm. Ok, sa w make orijinal blablabla. Li bon anpil, wè l gen siy medikal la bò kote l. Se bagay ki apwouve. Ou byen grese tou bouda w epi tou anvan w konyen, jwe a tou bouda w, foure ti dwèt ou anndan w, gentan bay tou bouda w yon sansasyon. Mwen menm, mwen menm gen de se de vakabon lè m jwenn, mwen menm se moun ki renmen zonyon anpil. Mwen renmen lè vakabon ouvè pye m l ap byen niche bouda m, byen souse tou bouda m, manje tou bouda m. Epi tou vakabon kite yon plòt krache nan tou bouda m epi tou avèk plòt krache sa pou l al file zozo a anndan m. Gen vakabon k konn konyen byen. Gen vakabon pitit li pa menm tann ou pou ap nan mete bagay. Li fin byen souse tete w, byen karese w, epi tou li byen manje tou bouda, epi tou lè l prè l fin manje tou bouda l kite yon plòt krache ladan l epi tou se gade w gade w l balanse zozo a l file l anndan w. Lè zozo a anndan w pa konnen. Se konyen m renmen anpil. M renmen, e pa tout konyen m renmen lè se mwen k ap fè bagay la. Non m renmen lè vakabon an file zozo a san m pa konnen zozo a gentan antre. Ok. Ou tande a sa si m ap fè. Konyen se yon bèl bagay, se yon bèl bagay Bondye met sou tè a. Of course. Si konyen pa t dous, ou pa ta gen 6 timoun. That's true, that's true. Men, tande non. Konbyen pitit ou rete la pou fè? Konbyen pitit mwen rete? Pou fè? Non, nan moman m gen 4 timoun. Ou manke 2. Wi, men e ou menm, konbyen pitit ou genyen? On sèl wi m gen la. M jete lòt. On pitit fi? Ok. Paske gen anpil moun ki panse kòmsi masisi yo pa gen pitit. Men ou te di m, lè m te pale avè w lan, ou te di m gen fanm ki konn mande w fè pitit avè yo. Wi, m gon madanm wi, m wè madanm mwen fè foto avè w kareman l mete l sou WhatsApp, m mande manzè, yo, e mennaj Elight ou ye? Li di m, non, Elight se mon ami, blablabla, ou konnen yon ti fransèz madanm mwen ye. Men m di, ok, bagay sa yo. Kounya la. M meet madanm ou deja san m pa konnen non. Yeah, li met foto kareman ou menm avè l sou WhatsApp li. M te fè gwo jalouzi a manzè menn. Ah shit, that's crazy. On bèl ti sexy, li rete, li rete, li a Paris. M gen m al a Paris la, e m al wè l. Bay fò m al konyen manzè menn. Ok. So, pitit ou an isit lan l ap viv? Pitit, yeah, pitit mwen an New York, men dezyèm sa m pral fè a la, la Paris. Li pral a Paris, paske a yon fransèz, m ap fè l yon ayisyèn fransèz. Ah, ok. M pral konyen manzè la, m met ti pitit mwen, epi tou, pou desanm lan la, m pral an Frans. Sa l ap achte tikè mwen, m al wè l. Ok. E èske ki jan l rele? Ou pa ka di nou non l? Non, m te screenshot foto a lè m t ap fè jalouzi a. M a voye l ba w sou WhatsApp. Yeah, voye l mwen sou WhatsApp paske. Lè mwen pa al konyen manzè non, baz. Oh non, m p ap fè w sa. M p ap fè w sa. Ay, ti madanm mwen. Epi tou, manzè pa t ap konyen avè w, m gen pi gwo bwa pase w. E pa vre, pa fè sa. Oh, bon bagay wi, bagay lò wi. Ok, bon, moutre bwa nan live la. Bon, bwa m ap dòmi. Bwa m ap dòmi la. Telefòn sa pa limen. Yeah. Ou wè bwa m ap dòmi. Ou wè gwosè. Men gwosè bwa m. Yo, sa k fè w pa kreye yon OnlyFans, man? Gen kòb ladann wi. M anvi kreye bagay sa wi baz. Bagay m gen de se de videyo m ap souse zozo, m ap pran zozo. Oh, of course. Mwen m gon OnlyFans baz, m sezi wè konbyen fanatik masisi m gen dèyè m baz. Pou wè gason k ap mande m yo. Ou gen OnlyFans? Yeah, m gen OnlyFans wi man. Oh, men m pral Moun yo ap rele misye. Y ap rele men. Yo pa janm met foto deyò. Gen moun ki konn pran bagay OnlyFans nan, yo kopye l, yo mete l nan lari. Oh, m t ap sou yo tou. Ah, bon, ou p ap janm konnen. Paske wè, li ilegal wi pou fè sa, paske OnlyFans li ilegal, but ou p ap janm konn kiyès ki fè l, paske moun nan ap gade l, li pran yon lòt telefòn, l ap filme l. Ah, ok. Yeah. E konsa wi, kounye a la, yo p ap lage l sou Facebook, y ap lage l nan WhatsApp. Ok. Depi yon bagay pibliye sou WhatsApp, ou p ap janm konn kiyès ki fè l. Depi yon ayisyen, yon kò, swa yon videyo pran lari, se antre kò pou yon segond oubyen si ou se yon je chèch menm jan avè m, fè je w chèch, monte sou Facebook, fè se rien n'était menm jan avè m. Men si w panse w pral fè kòlè, depi l gaye sou WhatsApp, le monde entier gentan genyen l, e sa m toujou di yon moun. Ah non, menm si yo ta fè m sa, m pa t ap fache, but it's just. O kite mele w, se zozo w yo met nan lari, sa w ba yo regle pou ou. Yeah, bon, s on pwomosyon yo fè pou mwen, m gen gwo bwa. S on pòt yo t ap ouvè pou ou tou, anpil ti fanm t ap rive sou ou. Bon, masisi menm t ap enpeche te inbox ou ret anpè. Depi moun nan masisi l renmen gwo zozo wi, m pa konn sa k fè sa non, damn. Menm mwen menm m renmen gwo zozo wi. Oh shit, I don't know. That's so fucked up. Yeah, man. Yo, oh men m pral fè yon OnlyFans man. M ap rele w pou esplike m sa pou m fè, m pral fè yonn. M gen videyo m ap souse zozo man, m pral lage yo ladann. Videyo kote m ap pran zozo, m ap bay zozo, m pral lage tout ladann. Oh, w ap fè anpil kòb wi, my nigga. No cap. W ap fè anpil kòb. E m gen nouvo videyo, m gen tou bouda m griyen byen laj, m pral lage tout. Ou ka met foto tou? Yeah, ou ka met foto tou. Ah, m gen foto tou bouda m griyen. Gon kote m te fin pran yon zozo, zozo a te gwo. Pandan zozo a annik soti floup, m fè ti gason fè foto tou bouda m. Ou wè, w ap gad tou a. Wow. Bay mwen m chawony wi, lè w wè m ap konyen, m pa fè foto. Si moun nan mande m videyo a foto, ok, m asepte. Men mwen m plis renmen fè foto pa m. Tankou bagay m renmen, lè w ap konyen, w ap konyen, w ap konyen, w ap konyen, epi tou lè w fin konyen, ou wè kou w retire bwa a, ou konnen tou a gen, tou a poko pral fèmen. Pandan l tou ouvè a, m fè foto l. Pral lage tout sou OnlyFans lan. Ah, men fè sa. Pral lage tout. Pral fè yonn la. Pita m ap fè l. M ap rele w. Ok. Pral fè l la, m bay moun yo lave lè a. Bay moun yo ap pede gad vye panno blan, m ap montre yo bon panno. Bagay nòmal. Kòman moun souse bwa bagay sa yo. M fè yon lajan la pou mwa desanm lan. Wè men, anpil. Gen nèg, gen fanm kou gason k ap ofri m lajan pou m vin konyen yo sou OnlyFans lan, wi men. Sou OnlyFans pou konyen yo kòman? Non, kòmsi yo vin subscribe sou OnlyFans mwen pou yo vin inbox mwen de bagay chawony, kòmsi yo wè videyo kote m ap konyen. So yo vin enterese, yo di yo m ap peye w pou konyen. Men kòman m fè pa wè bagay sa? Ki kote pou m antre ladan l? M ap voye link lan pou ou. Voye l mwen. Mwen si bagay pa chawony ladan l m pa prale non mwen, m ap peye kòb mwen pou bagay chawony. Oh, chawony nèt wi, se sou bagay mwen. Moun a sèvyèt, moun a dra non. Non, pa gen bagay konsa. Bagay toutouni kri. Oh, voye l ban mwen. Oh, m pral fè w brase, m gen de se de masisi. M ap di yo, non, OnlyFans, al gade gwo zozo. Tout pral subscribe. Mwen menm, masisi fanm yo p ap subscribe, paske ou konnen se yon fanm parèy yo m ye, yo pa pral fè m fè kòb non. Moun ki pou fè m fè kòb, se blòdè k ap annik tankou al gade pou yo di, mezanmi, m ap gade si se vre. Ou konprann, gen moun ki bezwen wè si se reyalite vre, ou konprann? E vre. Ou konnen gen moun ki toujou panse m pa masisi. So, ou konnen gen blòdè ki pral antre, ki pral jis al gade pou yo wè si se yon reyalite. Ou konprann? Men masisi fanm pa pral fè m fè kòb, e ou menm yo pral fè fè kòb. So, m pral share link ou an, lè w jwenn kòb la pou la gon ti bras nan men m. Anben ok, anben n ap fè sa. M tou penn li anba live lan la. Onlyfans.com Eli Kreyòl li ye tonton. Oh, m pral fè pa, m pral fè w ede m fè pa m nan la. Mwen e medam yo pral fè m fè kòb avèk kèk ti blòdè. Aprè sa, m konn vye chawony masisi fanm parèy mwen yo, yo p ap dèyè m. M pa gason. Si m te gason, yo ta prale. Gon fanm New York la. E New York w abite, pa vre? Wi. Gon fanm New York la, nan 2 semèn, m ap vin konyen l. Li di l ap ban m 5000 dola pou m konyen l. Oh, men OnlyFans nan gen bras ladan. Oh, gen bras, paske ban m di w, non sèlman se celebrity nou ye, gen moun ki ap dying pou yo nan kabann avè nou, my nigga. So they willing to pay for this shit. Oh, e gen moun ki pa m konn si m gen tatou, m gen tatou tout nan janm mwen, m gen papiyon nan po bouda m. Oh, m pral gen tatou, m pral fè kòb, m pral fè kòb tatou m nan, kòb m te fè tatou m nan, m pral antre l. Oh shit. Tou lè de po bouda m yo gen tatou, wi. Ah, ok. Ou gen tou bote nan tou bounda w tou? M gen tou bote, m gen yon bagay nan senti m. Ok. Oh, m pral griyen tou bouda m sou OnlyFans. Yo pa bloke m, e pa vre? Yo pa bloke. Non, non, non. OnlyFans se pou sa l ye menm, monchè. Sa w ap di la? Oh, mezanmi, oh, gad sa m pral remèt. Oh, OnlyFans. OnlyFans sa se on pwoblèm, wi. Gen ti fanm ki gen mari. Kounye a pou mari yo al sote sou yo sou bagay sa yo, mezanmi, oh. E bagay ki kraze fwaye yo. Of course. Oh, m pral OnlyFans kò m. M pral bay vanyan. M pral bay li. Ilay, bon, m al konyen, tande, baz. Ah, men ok, man. Yo, man, wa site non m, ou tande, man? Site non m. Wi, m ap site non. Ok, baz, poze. Bon, ale. Lè w fini, WhatsApp mwen link lan, epi tou n ap pale pou m ka fè pa m nan. Ah, men ok, baz. Bon, tout moun ap fè kòb, mwen pral fè kòb. M pral ouvè tou bouda m byen laj a fo zozo. Woy. Ah, wè. Hey, but seriously though, e OnlyFans mwen an, se Eli Creole li ye. Si nou vle wè kote m ap fè chawony, m ap konyen, m ap manje tou bounda, m ap manje koko, m ap voye al sou OnlyFans mwen an.